Jedi 16 janvye 2025, zanmi espòtif, gwo bonswa pou nou tout. Byenveni lan kad katriyèm parèt nou pou semèn nan. Sou plan nasyonal, n ap pale de Johnny Placide. Johnny Placide ki fèt yon 29 jiyè 1988 an, mesye a k ap evolye nan lakou Lafrans nan Lig 2 a, nan dezyèm divizyon avèk klèb li ki se Bastia. An palan de Bastia, Bastia ki retwouve l an uityèm pozisyon avèk 24 pwen nan chanpyona dezyèm divizyon nan lakou Lafrans ki se Bastia. Johnny Placide ki jwe 18 match pou sezon an ki ankese 0 gòl. 0 gòl pou Grenadye a, n vle pale de gòlkipè seleksyon ayisyèn de foutbòl. Aletranje, Seri A italyèn nan te kontinye, Inter de Milan a domisil a San Siro fè 2 gòl patou kont ekip Bologne la. Castro ki pral make pou ekip Bologne la 15è minit de je, 19 minit, 4 minit plis ta, ekip Inter de Milan te pral egalize avèk Dumfries a 19 minit. E 45 plis 1, ekip Inter de Milan te pral double miz lan nan dezyèm peryòd la. Olem a la 64èm minit de je te pral jwenn gòl egalizasyon 2 a 2 pou ekip Bologne de foutbòl. Aprè joune sa, ekip Napoli a ki toujou an tèt 47 pwen pou 20 match jwe, Inter de Milan dezyèm 44 pwen pou 19 match jwe. Diferans, ekip Inter de Milan gon joune an reta. Si e sèlman si ekip Interis de foutbòl la ta bat joune an reta, l ap rejwenn ekip Napoli a nan klasman chanpyona d'Itali de foutbòl. Nan Seri A, Koup di Wa, uityèm de final Koup di Wa, fòk nou di w se yon sèl match ekip Almeria ki tonbe lakay li kont ekip Leganes la 3 gòl a 2. Leganes fè viktwa li tou kalifye pou kar de final nan zafè Koup di Wa de foutbòl. Pontevedra ki tonbe a domisil kont ekip Getafe a 1 gòl a 0. Malgre ekip Getafe a te pran 1 katon wouj, se Diogo Rico ki te pral pran katon wouj nan 90 plis 2 minit adisyonèl. Mesye a te pral nan tout fen match la te pral pran katon wouj pou ekip Getafe a. Nou vle pale de Diego Rico. Se konsa sa ye bò kote ekip Getafe de foutbòl. Barcelone ki atomize, li maspinen, li pilverize, li krabinen, li gaspiye ekip Real Betis la 5 gòl a 1. Barcelone k ap fè sou 2 match ki make 5 gòl nan chak match. Premye 5 gòl la se te kont ekip Real de Madrid la nan zafè final Super Coupe d'Espagne. Yè, li fè tonbe ekip, li atomize, li maspinen ekip Real Betis la 5 gòl a 1. Gavi te pral make gòl ouvèti skò a la 3èm minit de je, Jules Koundé 27 minit de je. Franck Garcia te pral triple miz lan a la 58èm minit de je. Ferran Torres, entènasyonal espanyòl la, te pral make 67èm minit de je. Yamal te pral klouwe match la 5-0. Se a la 75èm minit de je. Trè ta, ekip Betis la te pral jwenn gòl rediksyon skò a pou ekip Betis la, ekip Barcelone nan ki kalifye pou kar de final. Barcelone k ap fè pale de li, 2 match ki make 10 gòl, ki ankese 3 gòl. 5 gòl, se te nan final la kont Real, 5 gòl kont ekip Betis la nan uityèm de final. Nou vle pale de Koup di Wa. Premier League an Angletè, Everton tonbe 1 a 0 kont ekip Aston Villa, e Leicester tonbe sou menm 2-0 kont ekip Crystal Palace la, Newcastle ki fè tonbe Wolverhampton 3 gòl a 0. Arsenal ki atomize ekip Tottenham lan 2 gòl a 1. Arsenal ki pa vin pou lapè, li fè tonbe ekip Tottenham nan 2 gòl a 1. Aprè jounen sa, Liverpool an tèt avèk 47 pwen pou 20 match jwe. Arsenal dezyèm 43 pou 21 match jwe. Nottingham Forest ki an twazyèm pozisyon avèk 41 pwen pou 21 match jwe. Se konsa sa ye aletranje. Zanmi spòtif, se la bilten an rive nan bout li pou jodi jedi 16 janvye 2025 lan. Se toujou yon plezi e yon kè kontan pou n kapab pote nimewo pa w la pou ki se bilten spòtif an. E pa bliye tout sa w dwe konnen sou zafè foutbòl la, se ale sou YouTube e tape Jouby 509 an, epi pa bliye pataje, like epi kòmante, w ap jwenn tout sa ou dwe konnen sou zafè foutbòl avèk zanmi w sèvitè w Christophe Israël. Pou plis enfo, tape 47 13. 07 80 47 13 07 80, +1 407 53 59 321, +1 407 53 59 321. Zanmi spòtif, se te yon plezi pou n te kapab pote katriyèm sòti nou pou semèn nan. Babay tout moun, randevou se pou demen si Dye vle pou lòt bilten parèy. À la prochaine.